Se yon moun ka wè m la, l ka konnen m ap byen pase wi menn. Pa sa m ta fè la non. Bon, m rele kouzen m. Oh oh! Ki mirak kouzen m rele malè sa menm? Alo kouzen? Kouzen kòman w ye la? Nèg anfòm wi papa, m apèn ap sot travay la wi. Yow kouzen gad sa w ka fè mwen, bagay yo pa bon nan menm menm non menn. Sak pase kòb ou bezwen oubyen? Ah monchè nan Ayiti la nap mal pase menn. Oh oh ah anben m tande tout bagay wi. Bandi kap bay pwoblèm anba apresa sak gen ankò menm? Monchè gad si w ka fil mwen menn, kòm Joe Biden lanse yon bagay la menn, gad si w ka fil mwen menn. Oh anben kouzen gen chans wi menn, demen m ta pral jere sa pou ti frè m nan. Map tou fè w patisipe tou. Yo, oh, jere sa mwen menn. Mèsi anpil menn. Ebyen men sa w fè. Demen maten, kite telefòn ou aktif, veye paske y ap voye yon mesaj pou ou. Ou tande? Ebyen ok. L ap make chè kliyan ou kalifye. Ou tande? Kisa w di mesaj la ap make ankò kouzen? Chè kliyan ou kalifye. Ebyen ok. Ok. Anben m kontan tande w kouzen. Mizè w fini. Depi yè menn oblije ret a yon sèl ti rad la. Map mal pase. Kòm kouzen m te di m e jodi a menn yap voye mesaj la. Tann mesaj la. Oh! Mesaj la! Nou pran yo! Nou pran yo! Nou pran yo! Oh, gade! Oh, sak pase misye la? Sak pase w la tou menn? Ou wè m ap kouri menn, m kontan menn, ou frape m menn. Yo fè bagay pou m. E pa zanmi m ou ye menn. Rayi ou gentan rayi m la menn, paske m pral vwayaje a ou rayi m. Koman ou pral vwayaje a? Yo, m pa zanmi w non papa, m pa zanmi w papa. Sa misye ap di la? Sa vle di yo film mwen la, ou panse m pral zanmi avè w? Sa vle di la M pral zanmi avè w lè. An yon sèl jou poutèt bagay ou pral vwayaje ou pa ka zanmi m ankò? Ah, m pral, kouzen m film mwen, m pral zanmi avè w lè m lotbò a pou w pa voye mande m 10 dola. Yo, m pa zanmi w, m pa zanmi w ankò tande papa, m pa zanmi w ankò tande papa. Enben ok. Pran yo, yo mèt rayi m. M pran yo, kounya la m konnen m pa zanmi pyès nèg ankò. Ok. M gentan met misye atè, m pa zanmi l. Yon sèl nèg la, yon sèl vye grenn nèg pa m nan m fè konfyans. M pral rele l nan telefòn pou m di l sa. M pral rele Deykenn. Yo, Deykenn sa k gen la? Yo, gon bagay ki tonbe la menn. Vin kote m, vin kote m menn. Yo, ijan menn, vin kote m. Enben ok, w ap vini? Kounya wi menn. Enben ok, m ap tann ou. Yo, oh, epa w gentan rive menn. Ah wi, bon di m, bon di m gon bagay ki fèk tonbe. Yo, gon bagay ki fèk tonbe menn. Ah, yo, m gentan kòmanse pa zanmi nèg. M pa zanmi nèg ankò menm. Kòman w fè pa zanmi? Yo, m gentan pa zanmi nèg. Yo film mwen menn. Kouzen m nan, m rele kouzen m nan, l film mwen baz. Kòman w film ou a? M pral pati menn. Sa vle di w pral vwayaje la? Oh, m pral vwayaje menn. Yo, mesaj la gentan moute menn. Yo, ou jwenn mesaj la deja? Oh, m gentan jwenn mesaj la menn. Oh, ban mwen menn. Ban m moutre w mesaj la. Depi w gentan jwenn li valide. Wè men chèk yo kalifye. Yo, m pran yo, m pran yo baz. Kòman? Ou pa sezi menn? Ou genlè egri paske m pral vwayaje a menn. Alè, ou di m yo fil ou jwenn mesaj la. Chè kliyan ou kalifye. Bon w wè mesaj la menn. Ou genlè pa wè sa ki ekri a. Ou wè m pran w la. Kòman? Manman frenk! Manman! Ooh! Manman!